M ap di bonswa a chak grenn moun k ap gade videyo a. Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Mwen vin fè yon ti pale sou konfinman, ki avantaj li genyen e ki dezavantaj li genyen. Premye pwen an, se ki avantaj konfinman genyen. Avantaj li genyen, se ke tout moun rete lakay, chita, pa al travay. Tout moun gen tan pou repoze. Gen moun ki konn ap travay, ki pa janm wè mari yo fasil, ki pa janm wè madanm yo. Yo pa gen tan pou pitit yo, yo pa gen tan pou yo pran swen pitit yo. Avantaj sa li genyen kounye a, ou pran swen pitit ou, ou benyen pitit ou, ou fè manje pou pitit ou, ou okipe pitit ou nòmal, ou okipe mari ou byen. Avantaj li genyen. Men dezavantaj li genyen se ke ou chita lakay, ou pa ka al travay. Fòk ou peye kay, fòk ou peye bil. Bil yo ap ogmante sou ou, ou pa ka rete chita san ou pa travay. Tout sa yo se dezavantaj. Kote ki gen avantaj, ki gen dezavantaj tou. Ou pa ka rete chita, fòk ou ede fanmi ou, paske gen moun, fanmi yo se sou kont yo, se ou pou ki ede fanmi yo. Fanmi yo vin ap soufri, tout sa yo se dezavantaj li genyen. Ou chita, se manje, bwè, benyen, se dòmi. Ou pa ka soti pou regle afè w. Si w gen biznis ou pou regle, ou oblije fèmen. Tout sa yo se dezavantaj yo ye. Pou mwen menm, apre 9 mwa, kisa ki ka rive? M panse anpil moun gen pou pèdi djòb yo, anpil moun ap pèdi travay yo, anpil moun ap ale nan chomaj, e anpil timoun pral fèt. Paske nan moman sa, se sèlman rete lakay, kouche, dòmi, manje, bwè, benyen, epi enjoy ou avèk mari w, ou pa soti. M konnen gen anpil moun k ap ansent, gen anpil pitit ki pral fèt, epi anpil moun ap pèdi travay yo. Se sa m te gen pou m di sèlman. Se sa m te pote pou nou, zanmi m yo. M ap di nou mèsi a tout moun ki pran tan yo, san yo pou gade ti videyo sa. Mèsi. M ap pote yon lòt ti videyo pou nou. Mèsi. Bye bye. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pa bliye pataje. Epi kite yon kòmantè pou mwen. Di m sa nou te panse de ti videyo a. Se sa m te pote pou nou jodi a. Bye bye, mes amours.